Hello, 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 good morning guys. So this is your first time watch my live. Welcome. Let me you tell me something today, guys. I'm not a tired because I'm work every day, every night. Jodi a, se espesyalman pou nou kapab salye w, espesyalman avèk fanatik nou yo e nouvo fanatik ke n genyen tou, kèlkesaswa kote ke ou ka ye a, ou menm ki pral gade ti bout videyo sa, jodi a se yon plezi pou n kapab salye w. Ni pa bliye, n gentan konnen deja kiyès deja, e se Salmis Victor, se yon plezi jodi a pou n salye w. Jis si w anba live la pa pou la premyè fwa, oubyen ou menm k ap pral gade videyo sa pou la premyè fwa, e nou mande w silvouplè, share the live silvouplè, e ou kapab pataje l ansanm avèk yon lòt, e abòne. E avèk ankourajman w n ap avanse. Jodi a nou gen yon bagay ki espesyal ke nou vle montre w, ke nou vle pale w de li. E sou jan n te deja di w deja, ke nou pa gen tan, nou travay tout lanwit, tout lajounen, sa rann ke pran tan nou anpil. E deplasman yo te yon ti jan pa t osi fasil. E lè n gen jou yo pou nou sòti ale nan estidyo, e estidyo yo te yon ti jan trè elwanye nou, sa pèmèt ke gen de travay ke pou nou te fè ki pran tan. E pa bliye ke nou te fè pwomès, nou te gen yon nouvo mizik. Se pa jis yon nouvo mizik, e se de e de mizik. Nou gen yon albòm ke n ap travay. E mizik sa yo men yo la, nan estidyo a. E men nou poko ap fè w koute yo. E koulye a la nou prezante w jodi a, e nou nan estidyo nou espesyalman. E Jezi rann ke n ap rapòte laviktwa, ke gen anpil de travay ke n ap fè. E gen anpil de travay ke nou pral prepare, n ap kapab fè yo plis pou ou, paske n ap jwenn plis tan. Paske deplasman yo te yon ti jan pa osi fasil, e paske nou pa gen tan. E n ap travay lanwit, n ap travay pou ou lanwit, n ap travay pou ou lajounen. Men jodi a espesyalman, se pa kesyon sèl sa, men sijè pa m nan mwen gen pou ou a. E nou kontan salye w, ke Bondye beni w, se yon plezi. E ou menm k ap gade videyo sa jodi a, nou mande w pataje l avèk yon lòt. Pataje l ansanm avèk yon lòt, ankouraje l. E ba nou yon grenn abòne sou chanèl la, ke nou vle chanèl sa grandi. Paske nou gen anpil travay. E pa bliye, nou prezante w la, nou nan estidyo nou espesyal. E se la ke n ye. E nou lakay nou, nou lakay nou. Estidyo a koulye a se lakay nou. Gen de travay ke n ap fè, e m p ap ba w manti, nou te pran nan anpil fo pwomotè. Pa bliye, mwen gen yon mizik ke m te prezante nan live deja, e ni m pa t ko janm lage ditou, se paske nou te pran nan anpil fo pwomotè, e se jis ki pa pran san yo pou yo travay jan ke n travay la. Nou gen de mizik, se pa lè ke n te gen pou n te lage yo deja, se paske travay yo te mal fèt. E koulye a n ap retravay sou yo. E jodi a se yon plezi. Ke Bondye beni w, nou mande w, silvouplè, share live la, silvouplè. Share de vide, share videyo a, silvouplè. Pataje l avèk yon zanmi w e ede nou abòne pou n agrandi chanèl la, silvouplè. Bondye va beni w. E se yon plezi jodi a pou n kontan salye w, se jan w wè nou reprezante w la, se Salmis Hector. E pa bliye, nou toujou la pou ou, e ou menm k ap swiv nou, e ou menm ki pral envite yon zanmi w, e koute mizik yo, pataje yo, pataje yo. Nou te gen yon envitasyon de yon videyo ke nou t ap travay, e pa bliye jan m te di w la, se tan yo, e avèk ke nou te gen de preparasyon sa yo ke nou t ap fè. E koulye a nou pa bliye ke n di w ou menm tou ki ta vle agrandi, ki ta vle kòmanse aprann, aprann chante pou Bondye, n ap tann ou. N ap tann ou lakay nou, nan estidyo lakay nou, ou kapab vini, e ou p ap gen pwoblèm pou sa. E pa dekouraje, ou menm ki te deja kòmanse deja, oubyen ou menm ki pral kòmanse, n ap tann ou, n ap tann ou. Ke Bondye beni w, jodi a se yon plezi pou n salye w. E fè ti bout videyo sa pou fè w konnen ke nou la. E pa bliye pwomès ke n te genyen, nou te pwomèt ou ke te gen yon videyo ke nou t ap travay, videyo sa ap travay la. N ap travay la, manje a prèske kwit, li prèske kwit. E anvan n ale, se yon plezi pou n kapab fè w koute yon ti kal mizik ansanm avèk nou. E frè Hector, mwen gen yon zanmi. One more time. E jodi a, pa bliye, pa bliye, ou menm ki la jodi a pou la premyè fwa, nou swete w byenveni, byenveni. Welcome, welcome. Thank you. Let's go! Sa ka konnen te ka ban plis san. Hello. Hello, wè sa tan, ou konnen w te ka ban plis san, ba l sa w vòlè, pa pran sa nan men w tande frè. Pa pran sa nan men w, pa pran sa nan men w. Pataje, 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 pataje. Frè Hector, m pap pran sa nan men w, m pap pran sa nan men w. E se yon bèl mizik ki fè n plezi avèk tout fanatik nou. E nou swete ke Bondye beni w. Pa bliye pataje, pataje, pataje nou e dè videyo e ede n ankouraje yon lòt abòne sou chanèl la silvouplè. Ba nou yon grenn like, yon grenn kòmantè e konsa rekonpans pa w la Bondye ap ba ou l. One love. Thank you. Thank you guys.